ton nom, Seigneur, gloire à ton nom, Père très saint. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Oh, alléluia. Gloire à Dieu. Jésus, Esprit de Dieu vivant, souffle des quatre vents. Jésus, descends sur nous. Envoie ta puissance. Envoie ta puissance, rends-nous les témoins d'un royaume qui se répand. Fais brûler nos cœurs au sein des ténèbres, comme un phare dans l'océan. Envoie ta puissance, envoie ta puissance, rends-nous les témoins d'un royaume qui se répand. Fais brûler nos cœurs, fais brûler nos cœurs au sein des ténèbres, comme un phare dans l'océan. Notre Père plein de bonté, Dieu de tendresse et de grâce, pour ce monde que tu as tant aimé, fais briller sur nous ta faveur. Gloire, alléluia. Esprit de Dieu vivant, souffle des quatre, souffle du sud, souffle de l'est, souffle de l'ouest, ô Esprit de Dieu. Esprit de Dieu vivant, souffle des quatre vents et descends sur nous. Que ton règne vienne, ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel, sur la terre comme au ciel. Que ton règne vienne, ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel, sur la terre. Jésus, comme au ciel. Oh Jésus. Alelouya. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Seigneur. Jésus. Adorable Père Céleste en Jésus-Christ, nou di w mèsi, Pè trè sen, paske w te rann sa posib, afin ke nou te kapab pase yon sipèb jounen, yon jounen okenn malè, okenn aksidan pa te rive nou. Pè, malgre traka, malgre les difficultés, malgre les soucis de la vie, amèn, jiska mentnan, Pè, amèn, ou pwoteje nou. Jusqu'ici, tu nous as secourus. Jusqu'ici, Père, tu nous as secourus. Pour cela, nous t'exaltons. Pour cela, nous t'adorons. Nous faisons monter, Père, vers toi. Amen. Cri de louange, cri d'exaltation, cri d'adoration. Père, amen. Nou egzalte non w. Nou di w mèsi. Pour cela, Père, nous te demandons maintenant, pran kontwòl tout choz. Pran kontwòl tout choz. Père, pran kontwòl la vie de nos frères et sœurs. Amen. Qui sont assis. Père, amen, amen. Et sur la table. Amen, amen. Chak frè, chak sè ki bò tab la, Pè, pran kontwòl kè yo, pran kontwòl nanm yo, pran kontwòl lespri yo, Pè, nan moman sa. Ou menm sèl ki est le Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob, Dieu d'éternité en éternité, toi qui es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Ou se Bondye ki pa janm chanje, ou se Bondye ki pa janm varye, ou se Bondye ki pa janm, amen, ekspire. Pour cela, nous t'exaltons et nous te demandons en menm tan, Pè, pran kontwòl tout choz. Pa kite nou pale san ou. Pa kite nou fè yon aksyon san ou. Si ou ta wè nou gen nan pwogram nou, Pè trè sen, pou nou fè yon bagay san ou, tou senpleman nou mande ou fèmen bouch nou, ka nou pa vle fè anyen san ou. Que ta volonté soit faite, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite maintenant, dans le nom de ton Fils Jésus-Christ. Nou mare, nou minote tout espri de distraksyon. Amen. Tout espri, amen, de koneksyon. Nou minote yo, nou brize yo, nou deklare yo pa gen plas yo. Amen. Nan lavi nou, nan anviwònman nou, pran kontwòl tout choz. Pè trè sen, dans le nom de ton Fils, que ton nom soit loué, exalté. Alelouya, mèsi Senyè. Kèlkeswa kote ou ye, nou salye w. Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Ke lapè Bondye bay la avèk ou. Pozisyon de priyè. Amèn, amèn. Prensip de baz la, amèn. Pozisyon de priyè. Amèn, amèn. Pozisyon yon santinèl. Pozisyon yon santinèl. Pozisyon yon moun k ap triyonfe. Amèn. Pozisyon yon moun, amèn, ki prè a mache de viktwa an viktwa. Alelouya, mèsi Senyè. Viens briser nos chaînes, détruis notre orgueil. Seigneur, fais-le maintenant. Oui, nous voulons être un peuple embrasé, l'église que ton cœur attend. Viens briser nos chaînes, détruis notre orgueil. Seigneur, fais-le maintenant. Notre Père de bonté, nos cœurs à toi s'abandonnent. au sud, de l'est à l'ouest. Du nord au sud, de l'est à l'ouest. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Souffle les quatre vents. Souffle les quatre vents. Alléluia. Merci Seigneur. Mes bien-aimés dans le Seigneur, sans plus tarder. Amen. Nou fini pa konprann. Amen. Gen yon grenn bagay, amen, k ap ravaje, k ap wonje lavi lòm. Alelouya. Li pa lòt bagay ke se lògèy. Ògèy se yon, amèn, se yon grenn plant, hein, yon grenn plant, hein, qui vient du diable. Lè l jème, amèn. Si ògèy jème nan lavi yon moun, Li ka fè dega, li ka fè gwo dega. Lè w wè, amèn, lè w wè Satan ledyab jwenn espas e pou l fè plante e nan lavi yon moun, e grenn, e plant sa ki se lògèy. Lè ògèy antre nan vi yon moun, li pa fè lòt bagay ke dega, ke dega. Amèn, amèn. Le mesye lògèy, amèn, e toujou la, e pou l fè w konnen w pi wo pase lòt yo. Mesye lògèy toujou la pou l fè w konprann ke ou pa konparab avèk pèsòn moun, ou enkonparab. Amèn. Lespri ògèy toujou la e pou l fè kwè ke ou pi gran pase tout moun. Lespri ògèy, e, amèn, li gen lòt bagay li fè toujou, wi. Li toujou la e pou l fè w konnen, e pou l fè w kwè ke ou pi konnen pase tout moun, e ou pi wo pase tout moun, e apre ou pa gen lòt. Envoie ta puissance. Paske lògèy li kraze, li detwi, li la pou l brize. Lògèy la pou l detwi lavi, e lògèy la pou l brize, e lògèy la pou l fè dega sèlman. Lè mesye lògèy, amèn, deklannche nan lavi yon moun, lè yon moun, amèn, yon moun ki ta kite espas, amèn, pou lògèy, amèn, fè travay li. Lè mesye lògèy antre nan lavi yon moun, se dega sèlman li fè. Li pa fè bagay pozitif non plis. Lògèy toujou fè dabò ou konsidere pwòp tèt pa w nan tout bagay. E ou konsidere pwòp tèt pa w, ou pa wè pyès moun, ou wè tèt ou sèlman. E w ap byen viv, w ap fonksyone byen, e ou wè tèt ou sèlman, ou pa wè lòt moun. Ou di zafè lòt, zafè lòt moun. Men mwen vin di w, mon frè, ma sè, bien-aimé dans le Seigneur, li pa ka konsa, non, li pa ka konsa. E li pa dwe konsa, e li pa t janm konsa pou moun k ap sèvi Bondye. Yon moun k ap sèvi Bondye, e quelqu'un e qui a reçu la grâce de Dieu, se yon moun ki saj, se yon moun ki enb, se yon moun ki chaje avèk imilite. Amèn. Se yon moun ki pa gen rankin nan kè l. Ògèy, nenpòt ti krik ti krak. Ògèy tèlman se yon move bagay. Hein? Menm yon konsèy yon moun ta soti pou ba ou, hein, w ap tonbe ògeye, ou pral di, hein, moun konsa pa ka ban m konsèy, ou pral ògeye, ògèy. E lè l nan lavi yon moun, menm konsèy saj yo l fè ou pa ka tande. Lògèy fè ke ou pa kapab aprann, ou pa ka pran konsèy moun de byen. Mwen vin di w aswè a, e amèn, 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 si nou ta kite espas, amèn, e amèn, pou Bondye kapab detwi ògèy nan nou, e nou t ap gen plis konesans nan vi nou. Nou t ap aprann plis bagay de Bondye. Nou ta va gen plis konesans, amèn, de Dye. Pa bliye nou li dans sa parole, et son peuple détruit, e pa faute de connaissance. Men poukisa ou konnen pèp Bondye a peri pa faute de connaissance? Se paske, amèn, tèlman gen moun ki swadizan e pèp de Dye e ki ògeye. Tèlman gen moun ki swadizan e yo pote non homme de Dieu oubyen sèvitè, men yo ògeye. Poutèt ou te etidye a la Sorbonne, ou ògeye pou sa. Poutèt ou te fè grand etid pase lòt la, e ou ògeye pou sa. Men kite m di w aswè a, la grâce de Dieu pa yon kesyon de amèn, pa yon kesyon de klas. Sa ki gen rapò, amèn, avèk spiritualité de Dieu. Amèn, amèn, amèn. Li pa yon kesyon de m te etidye a la Sorbonne. Men, amèn, se yon kesyon, amèn, e se yon kesyon de kè. Èske Bondye li menm li jwenn espas? Èske Bondye li menm li jwenn, amèn, nan ou menm yon moun ki fè l plezi? Èske Bondye li menm li jwenn nan, amèn, yon moun selon kè li? Se sa Bondye ap chèche. Sa pa vle di pou pa gen konesans. Sa pa vle di pou pa aprann. Pou gen konesans. Amèn. E sou sa ki gen rapò avèk bagay sosyal, sa pa vle di sa. E materyèl, sa pa vle di sa. Men mwen vin di w aswè a, la connaissance exacte de la parole de Dieu. Amèn. C'est la plus grande chose. Amèn, amèn. Amèn. Pour quoi que ce soit. Et c'est la plus grande chose pour quoi que ce soit. Amèn, amèn. E kit ou te soti nan fanmi X, kit ou te soti nan fanmi Y, si ou pa genyen, amèn, konesans egzak de la parole de Dieu, e ou nil, ou nil, e amèn, ou kòm yon zewo. Ka pèsòn moun pa kapab rive konnen Bondye si l pa gen konesans egzak de la parole de Dieu. Amèn. Men, chèzami, konesans egzak de la parole de Dieu, ki kote yon moun kapab jwenn sa? E atravè ki mwayen yon moun kapab jwenn sa? Ou kapab jwenn konesans egzak de la parole de Dieu en lisant de la Bible, en écoutant la parole de Dieu, en écoutant, amen, les hommes de Dieu. Amen, alléluia. En écoutant la voix de Dieu et à travers ces hommes, à travers les hommes de Dieu, à travers les serviteurs de Dieu. Konesans egzak de la parole de Dieu, ou kapab jwenn li nan li Labib avèk, amèn, dans la prière. Se pa san rezon, amèn, amèn, Labib nou ankouraje, amèn, e, amèn, gen yon kantik ki ankouraje nou, li Labib nou, priye chak jou, epi nou va grandi. Kèlken ou kèlkin, amèn, amèn, ki pa janm li Labib, yon moun ki pa aksepte, amèn, pou l li Labib, yon moun ki pa aksepte pou l priye Bondye e pou l li Labib, li p ap janm jwenn avèk konesans egzak de la parole de Dieu. Sa kapab rive, ou poko gen konesans egzak de la parole de Dieu, men si w pran, amèn, si w, amèn, si w pran, amèn, si w pran abitid a pèsevere, demere dans la prière, amèn, amèn, pou mande Bondye, amèn, pou l fè vini konesans a ou menm, e se wè ou pral wè, Bondye pral mete des hommes de Dieu sou wout ou, e des hommes de Dieu, amèn, amèn, e Bondye pral mete moun sa yo sou wout ou, e la, yo pral pataje avèk ou pawòl de konesans. 1. Amèn, Bondye. Pou konnen Bondye se atravè pawòl li. Pou konnen sa k ap pase, amèn, amèn, nan, amèn, amèn, nan mond espirityèl kay Bondye, amèn, amèn, se atravè pawòl li yo. Nan tan n ap viv la, nou wè, amèn, pè dèzòm, en, amèn, pè dèzòm, en, gen respè, en, pou la parole de Dieu. En, se yon ti kras moun ki gen, amèn, respè pou pawòl Bondye. Ou pral di m konsa, amèn, gen 52 pousan kretyen, gen, amèn. Se pa tout moun non ou wè k al legliz ki gen respè pou pawòl Bondye. Amèn. Ou ta poze m kesyon pou di m, kilè yon moun gen respè pou lapawòl de Dye? Ou pral gen respè, ou pral idantifye yon moun gen respè pou lapawòl de Dye, se lè l fè sa, amèn, sa pawòl la mande l pou l fè. Si ou pa fè sa pawòl Bondye mande w fè, e menm si w t al legliz 3 fwa pa jou, menm si w te konn priye 3 fwa pa jou, e si w pa obeyi a pawòl la, amèn, ou pa gen respè pou lapawòl de Dye. Amèn. Kite m di w aswè a, e respè pou lapawòl de Dye, se respè menm pou Bondye. Alelouya. E m ap di w yon pawòl ki trè pwofon. Amèn. Respè pou lèzòm de Dye. Amèn. Ki resevwa konesans, en, pou pataje pawòl Bondye avèk ou. Respè pou moun sa yo, se respè pou Bondye. Ou konn poukisa w dwe respekte moun k ap pataje konesans pawòl Bondye avèk ou? Se paske, amèn, yo kite Bondye itilize yo, e Bondye itilize yo pou l pale ansanm avèk ou. Bondye itilize sèvitè li e pou l pale ansanm avèk ou. Pawòl konesans lan. E se pa paske e toutafèt ou pral tande e yon zanj k ap pale nan syèl la, ou pral tande vwa Bondye nan syèl la e k ap di, pitit mwen, m di w sesi, m di w sela. Ou p ap tande, e se pa yon gwo vwa ou pral tande. Men Bondye, nan lanmou enfini l, amèn, li itilize dèzòm, en, pou travay pou li. Amèn. Li itilize dè fanm, en, amèn, amèn, padon, li itilize dè, amèn, dè sèvitè, en, pou pale pou li. Alelouya, mèsi Senyè. Jodi a, nou wè yon ti kras moun ki gen, amèn, respè pou pawòl Bondye, opwen ke, e, nan tan avan yo, e, nan tan avan yo, e, nèg lalwa yo, e, pou yo te kapab, e, pou yo te kapab vini avèk yon règleman lalwa, yon kòd penal, pou yo te ka vin avè l, yo te oblije ale nan Labib, e, pou yo te fè vini yon kòd penal, e, pou yon peyi. Men kisa w wè k ap pase jodi a? Sa w wè k ap pase jodi a? E règ, e règ, m pa konnen prensip, m pa konnen kòd penal, e amèn prezidan peyi yo, m pa konnen lèzòm ap aplike jodi a, anpil nan yo, yo pa gen rapò avèk Labib. E se non respè, e non respè. E lèzòm pa gen respè pou la parole de Dieu, lèzòm pa gen respè pou lòm de Dieu. E moun pou ki Bondye ap sèvi. Poutèt kisa? Se pa rapò avèk ògèy. Ògèy ki fè tout bagay sa yo. E yo di, o, ou twò piti. E ou twò piti, jèn gason, pou vin pale m de Bondye. E ou twò piti, jèn gason, pou di m ou gen pawòl de konesans. E se sa yo ka toujou di w. Poukisa? Paske ògèy la ap ravaje. Ògèy la tounen yon viris. E nou ka wè jodi a, woy, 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 woy. Nou kapab imajine jodi a, e gen yon viris k ap ravaje lemond, e amèn, amèn, e amèn, amèn, ki rele kowona. Men mwen vin di w aswè a, lògèy se yon lòt viris ankò. Lè viris sa antre nan lavi yon moun, li fè gwo dega. E li ka detwi. E lè viris sa antre nan lavi yon moun, e si l pa detwi, si l pa soti nan lavi moun sa, li p ap mennen l lòt kote ke nan lanfè. Pa met, amèn, amèn. Pa mete nan tèt ou, paske w gen 30 an nan levanjil. Pa met nan tèt ou paske w gen, amèn, paske w gen 40 an, ou gen 25 an. Hein, depi w te etidye, m pa konnen. Hein, m pa konnen, depi w te aksepte Kris. E yon moun ki, amèn, yon moun ki gen 10 an, yon moun ki gen 5 an nan levanjil, pa ka pataje pawòl de konesans ansanm avèk ou. Mwen vin di w yon bagay aswè a. Bondye sèvi avèk moun li vle, jan l vle, lè l vle. E lè Bondye, amèn, lè Bondye vle itilize yon moun, o, lè Bondye vle itilize yon moun pou pale pou li, pou pòt pawòl pou li, li pa pral gade e sou koulè po w, li pa pral gade, amèn, sou ki nasyonalite ou genyen. Li pa pral gade, amèn, amèn, ran sosyal ou. Li pa pral gade nan ki fanmi ou te sòti. E li pa pral gade e kiyès ki te manman w, kiyès ki te papa w. Bondye chwazi moun li vle, jan l vle, lè l vle. Mes chers amis dans le Seigneur, jodi a m ta dwe pale w, nan de vèsè sa. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Psaume 34, le verset 7. L'ange de l'Éternel, amen, campe autour de ceux qui le craignent. E zanj Bondye kanpe, amen, otou de tout moun, amen, ki gen krentif pou Bondye. Nou te ka poze kesyon pou n di, kisa sa ye menm, e la crainte de l'Éternel? E kisa sa ye menm, krent pou Bondye? Envoie ta puissance. Bon, m ap reponn nou brèvman. Amen, amen, amen. Dans le livre de, amen, dans le livre des Psaumes 111, le verset 10, si m pa twonpe m, amen. La crainte de l'Éternel, amen, c'est le commencement de la sagesse. Alléluia. Alléluia. Amen. Yon moun ki gen krentif pou Bondye, amen. Li pa yon moun ki ògeye, hein. Yon moun ki krent, amen, hein, ki gen krentif, amen, pou la parole de Dieu, se yon moun ki konnen sa Bondye kapab fè. Amen, amen. Se yon moun ki kwè ke, amen, notre Dieu est omniscient, omnipotent, omniprésent. Amen, amen, amen. Alléluia. Amen. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Lanj Bondye, amen. Bondye kite, amen. Bondye mete zanj li disponib e pou tout moun, amen, ki gen krentif pou pawòl li. Amen. Pou tout moun ki gen krentif pou li. Oh, krent pou Letènèl, krentif pou Bondye, krentif pou Bondye, krentif pou Bondye, krentif pou Bondye. Amen, amen. Alelouya. Amen. Krentif pou Bondye pa vle di, pa gen menm siyifikasyon avèk sa nou te ka konprann. E lòske Bondye te mete mesye dam yo nan jaden an, asavwa Adan e Èv. Wo, m pa ka bliye nonm sa. Nonm sa, ki te oparavan anj de limyè, men kounye a ki pote non Lisifè. E sòlda sa, li tèlman ògeye. Li pa vle wè moun ap fè sa ki byen pou Bondye. Li pa vle wè moun k ap sèvi Bondye. Li pa vle wè moun k ap fè volonte Bondye. Li pa vle wè moun k ap chèche, amen, konesans pawòl Bondye. Oh, shila. Bien brisé nos chaînes, détruis notre. Goumen sou pawòl sa. M pa konnen konbyen moun la, amèn. Konbyen moun k ap viv, amèn, amèn. Se vre, e ou gen de nati nan ou, nati divin e nati adamik. Se vre ou gen lòm animal la nan ou. Men konbyen moun, amèn, ki kapab fè yon, amèn, remakab nan vi li? Konbyen moun ki ka idantifye nan vi li, e li gen, amèn, li gon grenn ògèy, ki jème anndan l? Konbyen moun ki imajine, li gen ògèy nan anndan l, nan kè li? Mwen vin di w aswè a, gen yon moun ki disponib, amèn. Gen yon moun ki disponib, amèn, pou detwi lògèy ki nan lavi w, amèn, ki nan kè w, ki nan ou menm. Alelouya. E pou fè w enb, pou fè w saj. Li rele Jezi de Nazarèt. Enben, woy, mesye dam yo nan jaden an, Senyè, mesye dam yo nan jaden an, Bondye di yo men ki tout sa pou yo fè. Bondye etabli tout prensip. E li di men sa pou n fè, men sa pou n fè. Men sa, si nou fè li, men sa k ap rive. Si w fè sa, men sa k ap rive. Enben, Mouche sa ki te oparavan anj de limyè, ki devyen, amèn, amèn, Lisifè, li tèlman ògeye, e li pase pa fanm nan, e li poze fanm nan kesyon, li di, èske reyèlman, èske reyèlman, Bondye di, e pou pa fè tèl bagay, pou pa manje ab konesans byen mal la? Mes chers amis, antanke kretyen, amèn, m ap ba w yon konsèy aswè a. Gon bagay pou w kapab idantifye. Si ou ta wè, amèn, yon moun vin po, e ta poze l kesyon, e pou l di w, e èske reyèlman tèl jan fè tèl mannyè, e ou mèt met nan tèt ou, amèn, e si l di w, e èske reyèlman e tèl jan fè tèl mannyè, ou mèt met nan tèt ou li gentan konnen e sa l pral mande w la deja, li gentan konnen, e li gentan konnen konsekans, li gentan gen repons lan deja. E ou pa ta dwe menm reponn li. Si Satan, si, amèn, si Lisifè, te ka poze Èv kesyon pou l di l, èske reyèlman Bondye di pou n pa manje ab byen avèk konesans mal la? Se paske l te okouran de kèlke choz. E kòman l ka di, èske reyèlman? E se paske l te gentan, amèn, gen nouvèl la. Enben, la fanm, oh, enben, li reponn li, li di wi, li di piga n manje li. E li di nou ka manje tout bagay ki nan jaden an, men sa piga n manje li. Enben, nonm, mouche a reponn, li di, ou konn sa k fè l di nou pa manje, pinga n manje fwi sa a? Se paske l konnen si nou manje l, n ap gen konesans byen avèk mal, n ap konnen sa ki byen avèk mal, e je n ap ouvri, e n ap menm jan tankou l, n ap menm jan avè l. Enben, tousuit, enben, lòm koute vwa mouche a, yo dezobeyi Bondye, yo manje sa Bondye, yo fè sa Bondye pa t di yo fè, pa t òdone yo pou yo fè. Enben, tousuit, e yo fin dezobeyi Bondye, yo fè sa Bondye pa t mande yo fè. E toutalè, yo pral tande vwa Bondye, e Bondye k ap rele lòm. E yo tousuit reponn, yo di yo kache, e paske yo toutouni. Mwen. Mwen vin di w, mes chers amis dans le Seigneur, amèn, amèn. E yon moun ki pa respekte lwa Bondye yo, yon moun ki pa respekte prensip Bondye yo, ou pral tonbe nan sa ki rele dezobeyisans. E lè ou twouve w nan dezobeyisans, ou pral tonbe otomatikman, amèn, nan fènwa. E lè ou twouve w nan fènwa, ou pral kache. Ou pral kache. Ou pral tounen yon pentad mawon, yon pentad mawon. Ou te konn ap fwote avèk frè yo byen pwòp. Ou te konn ap dyaloge avèk byeneme yo byen pwòp. Amèn, amèn. Ou te konn ap bay akolad byen pwòp avèk frè yo. Ou te konn ap bay lanmen byen pwòp avèk frè yo. Men, gon bagay ki vin rive w tonbe nan fè sa ki mal. E ou tonbe vyole pa prensip Bondye yo, e pawòl Bondye, ou tonbe vyole, ou tonbe ap dezobeyi e pawòl Bondye. Depi lè w tonbe nan an kachèt, ou pa lib. Mwen vin di aswè a, e yon moun, amèn, ki tonbe nan dezobeyisans pawòl Bondye, otomatikman ou tonbe nan la dezobeyisans pawòl Bondye. Ou pa yon moun ki lib. Ou pa lib. Ou pa lib. Ou gon chenn nan pye w. Ou gon chenn espirityèl ki nan pye w. E ou gon chenn nan pye w. Amèn. O pwen ke ou toujou ap mawon pou tout òm de Dye. E ou vin malen. Mes chers amis dans le Seigneur, e krent Bondye, se pa sa. E lè yon moun gen krentif pou Bondye, e amèn, se chèche ou chèche obeyi avèk pawòl Bondye yo. E amèn. Yon moun ki, amèn, ki gen krentif pou Bondye, se yon moun ki resevwa, amèn, amèn, ki tande pawòl konesans pa Bondye, epi li fè e sa pawòl la mande l fè, e li obeyi a Bondye. Amèn. Nan liv Pwovèb, amèn, amèn, gen plizyè tèks nou te kapab li pou n montre w, amèn, ki pale de la crainte de l'Éternel. Men nou panse ke, amèn, ou kapab li yo, ou kapab al li yo, ou kapab al li yo ou menm, paske se pa yon etid n ap fè. Amèn, alelouya. Mèsi Senyè. Men gen kèlke choz ki atire atansyon mwen dans le livre Proverbes, Proverbes 2, le verset 1 à 5. Alelouya, mèsi Senyè. Jezi, Jezi. Kisa nou li nan liv Pwovèb? Nan vèsè premye, 1 pou rive nan vèsè 2 a. 1 Pwovèb, 1 Pwovèb 2, vèsè 1 a 5. Alelouya. Liv de Pwovèb, chapitre 2, le verset 1 à 5. Mi la. Mon fils, si tu reçois mes paroles et si tu gardes, amen, avec toi mes préceptes, amen, et si tu rends ton oreille attentive à la, amen, à la sagesse, amen, et si tu inclines ton cœur à l'intelligence, pardon, alléluia. Si tu inclines ton cœur à l'intelligence, amen, amen. Oui, si tu, amen, appelles la sagesse, et si tu élèves, amen, et si tu élèves ta voix vers. vers l'intelligence, si tu l'as cherchée, amen, comme l'argent, si tu l'as poursuivie comme un trésor, alléluia, alors tu comprendras la crainte de l'Éternel et tu trouveras, amen, la connaissance de Dieu. Car l'Éternel donne la sagesse, de sa bouche sort la connaissance et l'intelligence. Alléluia. Un proverbe, un livre proverbe. Merci Seigneur pour ta grâce. Merci pour ton amour. Merci pour ton amour. Amen, amen. Pwovèb. M ta renmen, m ta renmen, en, ou make tèks sa, en, pou konprann kèlke choz. Alelouya! Kontinye soufle, Pè. Kontinye soufle. Kontinye soufle, Pè trè sen. Souffle des quatre vents. Envoie ta puissance. Envoie ta puissance. Envoie ta puissance, rends-nous les témoins d'un royaume qui se répand. Fais brûler nos cœurs au sein des ténèbres, comme un phare dans l'océan. Envoie ta puissance, envoie ta puissance, rends-nous les témoins d'un royaume qui se répand. Fais brûler nos cœurs, fais brûler nos cœurs au sein des ténèbres, comme un phare dans l'océan. Notre Père plein de bonté, Dieu de tendresse et de grâce. Alelouya. Pwovèb 2, vèsè 1 a 5. Mes chers amis dans le Seigneur, amen. Sa se repons yon pawòl de konesans. Alelouya. E, amen. Yon pawòl de konesans. E, rekonpans. E, konesans. Alelouya. Nou pral wè ki rekonpans ki genyen nan konesans pawòl Bondye. E nan krentif pou Letènèl. Mes chers amis, amen. Nou li konsa. E Bondye pale avèk nou konsa. Amen. Li rele nou pitit. E pitit mwen. E mon fils. Alelouya. Mèsi Senyè. E alelouya. E sèvitè a pale konsa pou di, amen, aprann byen sa m ap montre nou la. Alelouya. E sa m ap montre nou la, aprann li byen. Alelouya. E chèche pou nou pa janm bliye. Alelouya. E sa li te di nou fè yo. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Se poutèt sa, nou dwe toujou, amèn, kite zòrèy nou louvri. Sa moun ki gen sajès ap di nou. Woy! Woy, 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 woy. Èske, woy, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Petèt ka gon moun ki santi l ògeye. E li di l gen twòp tan nan levanjil. E li di l gen twòp tan, e depi l te etidye tewoloji, e ti jèn gason sa, e, amèn, amèn, e pa ka vin pale l de Bondye. E ti jèn sa pa ka vin pale l de Bondye. Men mwen vin di aswè a, e dans le livre de Proverbes, e Pwovèb, alelouya, e Pwovèb 2, le verset 1 à 5, e E amèn. Nan vèsè avan, nan vèsè premye a, nan vèsè 2 a, nou fini pa konprann ke, alelouya, nou tande konsèy la. E tande byen, amèn, sa moun ki gen konesans, amèn, e ap pataje ansanm avèk ou. Tande byen, sa moun ki, amèn, moun ki gen pawòl konesans la, moun ki resevwa pawòl sajès de Dye a, tande l byen, e kisa l ap pataje ansanm avèk nou. E louvri zòrèy nou byen gran, alelouya, pou nou kapab tande. Amèn, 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 alelouya. Mèsi Senyè. Amèn, amèn. Sa moun ki gen sajès e ap di nou, chèche konprann yo. Wi, pa janm, amèn, amèn, pa janm sispann, alelouya, pa janm sispann gen konesans. Pa bliye yè swa, nou t ap di w, dans la présence de Dieu, amèn, se ankò e ankò. Chak fwa ou vini, e Bondye mèt ajoute yon ti bagay. Chak fwa ou vini, Bondye ajoute yon bagay pou ou. E, amèn, amèn, e, amèn. E, ou te li vèsè a jodi an, e, ou te li l maten an, e, ou li l pita, amèn, demen ou li li, amèn. De otan a ot, e, amèn, de tan a ot, Letènèl ap ajoute yon koude, e, Letènèl ap ajoute yon bagay anplis pou ou. Oh, ou konnen ki kalite priyè otè a konsidere e pou nou kapab fè? Mande pou ke nou kapab toujou genyen bon konprann. Wi. Si m byen konprann, si gen yonn nan priyè, amèn, e yon bi de priyè yon moun ta dwe genyen, e nan dènye tan sa yo, nan dènye jou sa yo, nan moman sa, e amèn, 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 se mande Bondye pou ke l kapab ba w plis kapasite, e pou w kapab konprann, e pou w gen bon konprann, lespri de bon konprann, lespri bon konprann. E si sa ta rive, amèn, ou gen ògèy ki jème anndan w, amèn, amèn, pou ta mande Bondye, amèn, pou l fè detwi e lògèy ki nan lavi w, paske lè w ògeye, e ou p ap chita e pou tande e moun ki gen pawòl konesans la, e ou p ap chita pou tande yo, ou p ap chita pou resevwa pawòl konesans. Tande sa non. Nan vèsè 4 la, amèn, nou aprann, amèn, nou gen obligasyon, amèn, pou nou kouri dèyè konesans, tankou moun k ap kouri dèyè lajan. Woy! Nan liv Pwovèb 2, le vèsè 4, amèn, menm jan w ap chèche lajan, amèn, se konsa pou w ap chèche konesans. En, ki konesans la? Connaissance exacte de la parole de Dieu. Amèn. Menm jan ou bay tèt ou obligasyon, amèn, pou chèche lajan, se konsa osi, nan liv Pwovèb 2 vèsè 4, amèn, pou bay tèt ou obligasyon pou chèche la connaissance. La connaissance de Dieu. Chèche konesans tankou moun k ap chèche lajan. Amèn. Chèche konesans pawòl Bondye. Amèn. Tankou moun k ap chèche lajan. Alelouya. Alelouya. Mèsi Senyè. Amèn. E nan vèsè 5 lan nou aprann, e si nou fè tout sa yo, amèn, n a konnen sa ki rele gen krentif pou Bondye a. Amèn. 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 N a resi konnen, amèn, moun ki gen Bondye. Amèn. Moun, amèn. Alelouya. Mèsi Senyè. E moun ki moun Bondye yo. Pa bliye, mes chers amis, pou nou antre nan priyè la. Amèn. Amèn. Alelouya. Bondye ki bay, amèn. Bondye ki bay konesans lan, amèn. Alelouya. Bondye ki bay konesans lan. Pawòl, Bondye ki bay pawòl konesans. Amèn. ki soti nan bouch e avèk lespri. Mèsi Senyè, avèk konprann. Se Bondye ki bay li. M pa konnen konbyen moun e ki konekte ansanm avèk mwen aswè a. Men, li twouve l sou wout ògèy la. Non sèlman li pa twouve l sou wout ògèy la, men, amèn, amèn, Satan Ledyab, e fè plante nan lavi l yon grenn ògèy. E ou pa gen imilite, e ou pa gen krentif pou Bondye, e ou pa gen respè pou lapawòl de Dye. M pa konn konbyen moun ki santi l konsa. Nou pral priye aswè a. Pa bliye mwen te di w sa. Yon moun ki gen krentif pou, ou pral idantifye, amèn, ou gen krentif pou Bondye, se lè ou kòmanse ap mete pawòl Bondye yo an aplikasyon. E lè ou kòmanse ap koute, amèn, ou prèt pou tande pawòl sajès Bondye yo, e atravè dèzòm de Dye. Alelouya. E lòske ou prèt pou tande pawòl konesans lan, e ou pa ògeye. Oh Senyè. Mwen vin di w aswè a, nan Bondye, nan Bondye yon moun pa janm twò konnen, yon moun pa janm fin konnen nan Bondye. Dayè nou di w lakay nan Bondye se ankò e ankò. Ou pa janm fin konnen mon frè. E ou pa janm fin twò gran, amèn, pou w aprann kèlke choz, amèn, de Bondye. Amèn. Pawòl konesans lan. E ou pa janm fin twò gran pou w aprann li, mon frè. Twò lontan, twò lontan n ap fè pwòp afè pa nou. Twò lontan nou pa nan volonte Mèt la. Oh, gen moun se sou highway a li ye, li ale nèt, li ale nèt, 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 nèt. Pou otan, e l al legliz, de tanzantan, chak dimanch. Pou otan, lakay li se bibliyotèk, li chaje Bib. Pou otan, oh, Pou otan, li pran abitid a priye 3 fwa pa jou. Men li sou highway la, l ale nèt, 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 nèt. Yon konsèy, yon konsèy. Pa janm met nan tèt ou, ou fin konnen nan Bondye. Pa janm met nan tèt ou ou fin aprann. Paske notre Dieu est insondable. Notre Dieu est, Bondye se enfinite. Bondye se lenfini. Pa janm met nan tèt ou, oh alelouya, menm jan nou t ap di w sa deja, Bondye sèvi avèk moun li vle, jan l vle, kote l vle, lè li vle. Oh Senyè, n ap peri, pitit ou yo ap peri pa fot de konesans. Pitit ou yo ògeye pa fot de konesans. Pè, souvan fwa nou di nou konnen twòp. Souvan fwa nou di nou fin granmoun. E nan levanjil nou konn anpil bagay deja. E pa gen moun ki ka vin ansenye nou. E piti pa ka ansenye nou. E dèfwa, Pè, e ou itilize sèvitè w, e nou menm nou rele l piti, nou di kisa piti sa ap vin di nou la? E ki travay, e ki pawòl piti sa ap vin di m la? E se li genlè se li ki konprann, e ki ka montre m fè levanjil. Pè, dèfwa se konsa n pale. Yon moun, amèn, amèn, yon moun ki aksepte Kris kòm Sovè e Mèt lavi l, Se yon moun ki ta dwe viv, amèn, dans l'humilité. Se yon moun ki ta dwe, amèn, rete, mete kò l piti, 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 piti. Paske, otomatikman ou kite ògèy plante nan kè w. Otomatikman ou kite, amèn, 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 grenn ògèy sa. Amèn, li, amèn, li plante nan kè w. Lè l fin plante, e apre de twa jou, l ap jème nan lavi w. E lè ògèy jème nan lavi w, li pral kòmanse bay dega. Gen moun, lògèy li, e lògèy tèlman, e pran tan. Lògèy tèlman grandi nan lavi l, e ògèy kòmanse ap donnen. Ògèy kòmanse ap bay fwi. E ògèy la tèlman ap bay fwi, l ap fè enpak negatif, e nan lavi l, epi l ap fè enpak negatif nan lavi lòt moun. Ògèy fè nou rayi frè nou. Ògèy fè nou pa vle tande pawòl Bondye. Ògèy fè nou pa vle chita pou n tande. E nou pa vle chita pou n aprann. Men pa bliye, mes chers amis dans le Seigneur, nou aprann sa. Mwen menm avèk ou, nou gen obligasyon pou nou chèche konesans pawòl Bondye, menm jan n ap chèche lajan. Amèn. Menm jan, amèn, nou bay tèt nou obligasyon dans le livre de Proverbes chapitre 2, amèn, le verset 4. Menm jan n ap chèche lajan avèk lò, amèn, amèn, nou gen obligasyon pou n chèche konesans pawòl Bondye. Paske san la connaissance exacte de la parole de Dieu, pa gen moun k ap sove. M pa yon jij. M pa yon jij pou m di men kiyès k ap sove, men kiyès ki p ap sove. Men aswè a, pa rapò a tèks sa ke m li a, amèn, mwen fini pa konprann. Pou yon moun kapab rive gen pa nan letènite bienheureuse, fò gen konesans egzak de la parole de Dieu. E sa ta di, sa di, mesye. E pou wè, e ou gen 35 an, e depi ou te konvèti, e ou gen 30, ou gen 40 an, ou gen 20 an depi ou konvèti, epi ou poko jwenn, e poutèt pawòl, konesans, e poutèt konesans pawòl Bondye, e ou pral peri. Wi, pa bliye, si Labib ka raple nou, amèn, e pèp mwen ap detwi, e pa fot de konesans, m pa bezwen di w anyen ankò. Ebyen, nou pral priye Mèt la. Nou pral priye Mèt la. Si ta gon moun ki gen ògèy nan kè li, e byen ke se lòm nou ye, lòm animal la, e souvan fwa nou ògeye. Amèn. Nou pral mande Bondye, amèn, pou l elimine, amèn, pou l detwi lògèy nan nou, afen ke nou kapab resevwa kapasite pou n konprann pawòl la, e pawòl konesans la. Alelouya, pou nou kapab rive gen konesans egzak de la parole de Dieu. Amèn. E nou pral priye tou. Amèn. N ap tou pwofite priye e nan rekèt sa pou òm de Dye yo. Amèn. Pou yo kapab gen plis kapasite. La capacité de comprendre les autres et capacité de dealer avec les autres. Capacité de comprendre les autres et pour dealer avec les autres. Capacité de comprendre et pour comprendre et dealer avec les autres. Alléluia, merci Seigneur. Kapasite pou konprann moun, kapasite pou konprann moun, kapasite, amèn, amèn. Alelouya, pou pataje pawòl konesans lan avèk moun. Men kapasite pou konprann Bondye. Alelouya, mèsi Senyè. La capacité de comprendre les autres et la capacité de dealer avec les autres. Amèn, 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 amèn. Alelouya. Oh, oh, alelouya. Alelouya. Mèsi Senyè. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. E la kapasite, amèn, amèn. Konbyen moun ki prèt aswè a pou l resevwa? Amèn, amèn. Konbyen òm de Dye, amèn, ki prèt, amèn, pou l grandi? Amèn, amèn. Nan kapasite sa. E pou l resevwa plis kapasite. Amèn, amèn. Kapasite, plis kapasite pou konprann lèzòt. E plis kapasite pou dealer avèk lèzòt. Alelouya. E mèsi Senyè. Oh, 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 oh.